Koroki, nouvèl sa a cho pou moun chili m yo. Si m pa mete l atè, m ap boule. Men nouvèl! Sa fè lontan w ap plenn ou pa ka jwenn pwodui lokal, ou pèdi gou bouch ou nan Pansito, Cafecito, ebyen tande sa, Wally Express se solisyon an. Wally Express gen 14 biwo nan Chili k ap founi nou bon jan pwodui lokal. Donk kèlkeswa kote w ye nan Chili, w ap gen chans pou jwenn pwodui sa yo. Pa neglije, rale telefòn ou kounye a, rele Wally pou w kapab jwenn pwodui pa w la. Pou zafè bwason an menm, se yon veritab pwoblèm. Lè m bwè bebida koulye a, vant mwen te moute sou kò yon ti kochon bwè dlo manyòk. Depi lè mwen kontre Wally Express, mwen kòmanse ap konsome bon jan bwason lokal, mwen repran fòm vant mwen. Kounye a la menm, pase kay Wally Express pou al retire kès towo pa w la. Tankou w ap jwenn Ragaman, Robusto, Chek Bonbi, Prestige, Guinness. Lè w rive, n ap kouwone w avèk yon bon kès kola kouwòn. Pa neglije ale kay Wally. Pa sèlman sa, nou bay lòt sèvis tou. Ou menm ki ta renmen fè transfè, nou gen CAM, w ap jwenn Unitransfert. Pa neglije voye ti minit ou, MoCash, nou fè tout sa. Se yon sèvis ki pa.